Yo di w ke yo pral fè prizon. 3 prizon. 3 prizon an, yo pral fè chak moun yo mete nan prizon an pou y ap peye yo 22 dola oubyen jiska 24 dola. Lè yo gade, yo di w ke se aprè 20 an Ayiti ap gen dwa pou l achte prizon an nan men yo. Ou tande? Ayiti ap gen dwa pou l achte prizon an nan men yo. Aprè 20 an. E sa k pi rèd la, se nan menm bank ayisyèn yo, nèg yo ap prete kòb sa yo pou yo konstwi prizon yo. Kòb Ayiti wi, k ap fè prizon Ayiti. Lè fini, se pou etranje prizon an ap fèt an Ayiti. Sa vle di prizon k ap an Ayiti yo, se pou etranje y ap ye, se pou blan an l ap ye. Se aprè 20 an, y ap deside si y ap vann nou yo. Mesye, mesye, pou nèg di m ou se minis defans, w al lekòl, ou fè tout klas ou. Ou gen konesans. Ou menm pase kandida a la prezidans ki ta pral dirije tout peyi a, tankou Mario Andresol, ki se minis defans. Alò, pou n aksepte nou siyen sa. Nou siyen sa. Pou peyi w la, wi. L ap gon prizon ki pou blan pou 50 an. Avèk kòb peyi w la ankò. Chak grenn ki nan prizon an, chak grenn prizonye ki nan prizon an, pou ap peye pou li. Chak moun ou pran ou mete nan prizon, ou pral gen pou peye pou li. E se pa, e pa pou di se 10 kòb, li ap pale w de 22, 24 dola pa jou, an Ayiti, se yon pakèt kòb li ye. Yon pakèt kòb li ye. Se kòb sa w ap peye pou chak grenn prizonye. Pou tande ke ou peye 542 milyon dola pou yo veye fwontyè pou ou, kiyès k ap veye fwontyè, ou pa konnen. Se Bsap, genlè nèg Bsap yo bay kòb sa a wi. Fò n al gade si se pa nèg Bsap yo, paske se nèg Bsap yo nou konn tande ki nan raje a, ki la pou siveye fwontyè, ki siveye raje yo. Ebyen, genlè se Bsap yo bay kòb sa a, m pa konnen. M pa konnen. Se pa de kontra nèg la rete l ap siyen, mesye. Nèg la rete l bay nèg sektè prive yo 11 milyon dola. 11 milyon dola pou nèg sektè prive yo fè liy avyon. Sunrise Airways. Sunrise Airways. 11 milyon dola. E sa k pi rèd la, nèg yo fè liy avyon yo, yo chaje peyi a yon bann lajan.